Kèt mesye, fatige la prèt m ap fè mal. Ale si yon nèg la m ta ranje l la wi. M ta ranje l sou yon nèg la. Oo, Doni anba wi. Se pa konnen non goumen. Pa okenn nèg ki vin kote m la non men. Ban m non patnè m nan. Patnè m, sa k pase la? Ou fè jan telefòn sa? Ki sa? A monchè. Pa vin esplike w la patnè m. Bon, de nèg m ye n ap goumen anba. Yon ti nèg avèk yon gwo nèg. Yon gran pòtay bagay. Konsa m di w lan, ale di m vin esplike w ki jan aksyon te pase. Ou konnen nèg bò isi a, e patnè m ye, bagay sa yo. On love, ale di kouman goumen te fèt. Goumen te fèt kouman. Misye piti a, wi. Misye pa ka goumen nan kòlèt nèg a menm non. Li babekine nèg la. Ale di, kouman aksyon pase, kouman ale di. E ba nou bay. Sa pa menm sa kouman ki pase. Aksyon pa t pase konsa menm. Nèg la.